3. Nenpòt 5 èdtan menm, kijan m pral dòmi aswè a la? Bay poko fè la, men. Monchè, pa vin lakay mwen ankò, tande papa. Pa vin lakay mwen ankò, monchè. Pa vin lakay mwen ankò, monchè. Ou pa menm kite m fini, menn. Ou pa menm kite m fini, menm, menn. Tonbe dyab! Yeah. Men ou konnen Jezi renmen w anpil. Machè m kap di w yon bagay, deplase kote m ya. M ta renmen pou w aksepte Kris. Mwen m pa sou pale anpil, m pa sou pale anpil, m pa sou pale anpil, ou mèt deplase. Bondye beni w. Eh Bondye beni w. Eh mèd pou ou machè tande. Solèy tou cho. Kap mache di moun Bondye beni w. Ay! Mèd pou ou. Oe! Freo, gen la? Sa w fè la? Ou kouche la menn. Ouf, sipriz, sipriz. Sa gen, sa gen la? Mwen vin kote w te mare mwen la menn. Ouh! Youpi, youpi! Poze, n ap met ansanm menn. N ap met ansanm menn, n ap met ansanm, n ap met ansanm. Li pa gen kòb. Li pa gen kòb. Epi ou konnen ou pi piti. Se mawon sa jwenn menn. Mawon a li pa bon pou ou menn. Kounya la, sa m genyen deja yo, w ap still mete ansanm avè m. M pa gen senp ou menm. Non, pa fè madanm nan, pa fè madanm nan fè fache non menn, pa fè madanm nan fè move san non menn. Ou konn madanm nan pa ka fè move san menn. Lè konn genyen konn achte, konn achte pou nou tou lè de menn. Si l pa genyen jodi a menn, nou pa ka fòse l non menn. Non, ok. Poze menn, just relax menn. Yeah. Apre sa menn, e fòk nou pati la man. Mwen ba w ti rad sou mwen, m ba. E sou mwen la, m panse manmi ta fè manje, manmi pa fè manje. Pa fè manje. An kite sa la. Yeah, ba, e fòk nou fè street. E, pa bliye, nèg yo te bay de kalan basket la, fòk nou remèt yo non. Ou fou? Ki nimewo basket sa jodi a? Menm tele a m pa gen li te ouvè non paske. Non, pa ouvè tele. M pa pati. Yeah. Bon. Manmi, nou n ap fini, n ap fini sòti. M pa pale nou deja, sa m di nou? Flanke n anndan! M pa di nou piga nou pran lari? Konbyen fwa m pale avè nou? Antre, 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 antre! Antre, antre! Nou antre, antre, antre! Wi manmi, wi manmi. Antre, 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 antre! Antre nou chita la ban mwen. Tout lajounen nou nan lari, nou nan lari, nou nan lari, n ap moute desann nan lari a. Sa n ap regle nan lari a konsa? Hein? Mwen sa move. Nou nan travay? Nou pa pral ankò, nou pa pral ankò. Enben oke. Epi tou tout rad sa yo nou gaye sou kabann nan la. Fè m wè nou ranje tout ban mwen. Misye, misye, misye. Fè m wè nou ranje tout. Gade fè m, fè m, fè m jwenn chanm nan clean la. Chanm nan clean. Pou m pa kòmanse antre nou anba kout baton. Oh shit! Poze tande la, poze tande, poze tande, ou konn pi piti, poze tande. Pou m pa pran anba baton la. Fè espò, fè espò. M pale la tou, fè espò. M ap fout di manman m sa. Kite mele m. M ap fout di manman m sa. E m fè, e m fè, e fò pa sòti. M ap fout di manman m sa. Se kon frekan l aprann mwen menm. Se kon frekan l aprann mwen, m pa konprann misye menm. Ah. Ah. Pitit gason m nan, pale misye, mwen, misye ap leve men sou li kòm se li menm ki te papa m. Sa k gen la ankò? Toutan nou nan goumen nou menm. Nou pa pase yon segond pou nou pa goumen. Paske misye li pi gran, li panse li ka fè m tout sa l vle. Chèlbè! Wi manmi. Vin jwenn mwen. Kisa ankò? Oh men w ap bat manman m. Konbyen fwa m pale w pou pa leve men w sou ti frè w? Ou pa konn sa fè m anndan an? M pa konnen non. M pa fè anyen non manman, m pa fè anyen non. Ou pa ta ka fè m anyen. Gason w pa ta konsa. M pa di w e fòt pi piti pase w pa gen pou w leve men sou li? Mwen menm k ap pèdi mwen k anba w, mwen k anba w. Ou pi gran, ou pa sipoze okipe pi piti a. Lè l ap chache w kont se vin jwenn mwen, mwen menm m ap kale l. Ou pa sipoze ba l kou. E si w ba l yon kou ou deranje yon bagay nan li pou mwen? Ok. Nou pa gen papa non. Nou genlè bliye si se mwen k ap konbat avè nou. Ok, ok, m pa fè sa ankò. E, ann pale sa menm. Ann al gad ti tele non baz. Ann al gad tele. Ki fim nan bay la? M pa konnen non, ann al gad tele. Ann ale, ann ale, ann ale. Mezanmi, gade, gade lè yo, gade lè yo. Pou moun ki antre bouch nan koze yo, yo ka kwè. Kyèt mesye, m pa Gary, m pa kontan misye menm non men. Lè sa pou li pa ta nan bran la. Jodi a nou gen wout pou nou fè men nou pral soti jodi a men. Mwen ta mwen pa misye yon ti tan toujou. Kyèt mesye, bagay pou ka vin toujou mesye. Sa sa kot misye ye menm? Sa toujou dèyè fanm papa, mwen ka fanm li a konsa wi menm. Jojo! Oh, Gary men, sa ki la menm? Ah, e ou m ap tcheke la wi menm. E ou m ap tcheke la. Ah, m poze la wi. E pa se ou menm, ou gentan renmen kay moun yo ke mèt li wi. Ah, ki sa renmen? Ou konnen la gen bon ti vant wi menm. Non, la fè fri monchè. Sa ki gen jodi a la? Zero, yèswa m dòmi, m byen dòmi. Ok. Yèswa m fè on rèv. Vant ou te plen yèswa? Non, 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 bay malè. Ou konnen m sot nan gran bitasyon monchè. M jete dlo. Kèlkeswa fanm ki pase la jodi a la Zero, anba menm l ap tonbe. Mwen bon grenn. E sa k fè sa? Ou avè di ou tou prepare pou yo? M byen dòmi. Sa w ap fè pou sa menm? Gade, wè aswè a, ke aprè midi a la Zero, kèlkeswa sa k pase la jodi a nan menm l ap tonbe. Men si m avè w a, avè di ou yon premye, yon dezyèm. Non, non. Gade, sa e sèl bagay ki pa. Gade, kote w pral ka yon zanmi l ba w yon plat manje, ou fin manje vant ou plen. Yo ba w yon dezyèm, ou di w pa vle ankò, e pa fanm. Fanm nan menm gade l jwenn se. Se, se. Ki sa menm? Men sa n ap fè menm? Bagay sa. Sa n ap fè menm? Poze nou la, n ap tann. N ap tann ti bagay toujou? Kyèt menm. Nan zòn sa la, sot la, monte, desann. Non, m ap swiv, m pase m sot la, m vin la, men m ap swiv. Ou genlè pa wè kote w ye la. Ou genlè pa wè kote w ye la. Swiv de bon ti grenn anba. Ou konnen, pafwa, ou konnen vrèman enterese pou bagay. Èske w sonje zòt? Ah monchè. E la m te jwenn li la. La wi menn. On jou tankou jodi a. M ap jwenn yon lòt ki pi rèd ankò. Tè sa bay bon moun jodi a. M gentan pou konnen. Zero, sa fè sa 2 Korentyen 5 vèsè 17. Men sa w fè la, ou blage menn. Lage ba sou li papa. Madmwazèl! Madmwazèl! De mo silvouplè. Ou konnen w vrèman bèl anpil. Mèsi. Si Bondye pa t fò, m t ap oblije rele l pou l refè w ankò wi. Mwen toujou sou mwen. Non, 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 ou vrèman bèl. Kòm e premye fwa w pase bò isi a, kòm yon lòt dezyèm randevou, ou pa ta renmen ban m nimewo a nou ta fè ti pale? Poukisa w bezwen nimewo telefòn mwen? Jis ou konnen yon bèl moun tankou w, pa tout moun ki jwenn chans sa yo. Fò w sot nan bon, nan gran bon bitasyon pou jwenn nimewo sa a. Si w ta fè m kado li t ap bon wi cheri. Petèt m ta rele w ankò. Sa w panse? Ok, pa gen pwoblèm. Ok, byen mèsi cheri. Ok, dakò. Ok, pote w byen. Ou menm tou. Ok. Kwè nan tèt ou bèl anpil wi. Ok, mèsi. Ok, pa gen pwoblèm. E pa bon menn, a kite w te benyen menn? M te di w sa kèlkeswa grenn ki pase la jodi a e nan menm l ap tonbe, m te byen dòmi e m byen benyen. Nèg andeyò sa papa. Bagay ki mal m sot nan bon bitasyon. Se pa non zewo. Kèlkeswa moun ki swiv mwen an, anba pye m w ap ye, pa swiv mwen. Just gade m pa swiv mwen. Gen bagay. Gen bagay, gen bagay. Non, gade, zewo. Jan m wè manzè kanpe la, manzè sou sa. E m gon pafen sou mwen la, e kraze l ap kraze moun. E ke depi w pran sant li, ou pa ka pa dòmi, ou pa ka pa dodo. E dodo l ap dodo. Non, sa pi rèd ke yon Florida. Sa pi rèd. E ou konn sa k bèl la? Manzè gon ti jan l mache, gade. Ey, pa di m ou gentan damou pale la pa san Non, ah monchè, boy dèyè maryaj la m ye. Pa panse non monchè. Sa fè 101. Toujou. Sa fè 101. E m ap chache toujou. Atansyon mesye. M ap tonbe sou bon grenn nan. la, papi. Kòman tout sa? Un beso. Beso, mami. Y mami, ¿dónde está? ¿Dónde está mami? ¿Cómo es? Cheri, kòman jounen travay te ye? Anpil fatig, anpil fatig. Anpil travay, yon ti kras lajan. Enben, ok. Sa gen Pa grangou? M grangou, wi. Sa gen pou manje la? Bon, gen ti ji la sou mwen dakò. Chou mwen. Chou papi. Ban m yon ti ji, ban m yon ti ji. Mari m fatige la, m pral wè si m a ba l yon ti ji la. Cheri, men ji a wi. Mèsi. Kòman w fè jounen w ap travay ou fatige? Ann al pran yon ti masaj apre w a benyen, sa w wè? Bèl ide. Men m pral benyen avan, kite masaj la pou pita. Pita w ban m yon bèl masaj. Ok, m tou swiv ou tou. Ann ale. Kiyès sa? Zero. Oh! Zero! Antre non, antre non. Akay, kay, monchè, mèt antre, monchè. Sa k genyen menm? Oh, papi, la sa menm. Sa k gen la menm? Bagay malè nèt, bagay malè. Sa k gen, sa k gen menm? Lage kò w la menm. Sa k fèt, sa k fèt? Monchè, Zero, fanm nan gen pou l vin la a 4 è. Ki bagay? Fanm nan ap vin la a 4 è. Sa k m pa wè depi avan yè, men. Gade, w ap vin pran jòf, m konnen w se yon nèg, kite m fini, wi. Kite m fini. Gade, m pral rilaks mwen. W ap vin pran jòf. Gade, m gen pou m mete fanm nan konsa, Zero. Konsa, gade, gade. Wa sa di m. Manzè gen bagay. Epi w wè boutèy sa, li bon pou tout bagay. Li bon pou moute anlè, pa janm desann. Mwen k ap pran jòf la, papa, m gen bann ou pa vini avan m. Bon, e si w pa gen moun, sa w pral fè? Ou pa vini avan m, monchè, m ka vini ansanm avè w. Bon, wè, gade, ban m di w bagay, Zero. Wè, pandan m ap pale avè w la, w wè boutèy sa? Li rele moute nèt, pa janm desann. Li bon ni pou kowonaviris, li bon pou tout bagay boutèy sa. Ret trankil. Si m vini ansanm l ap pi bon wi. Ah non, m ap vin anvan w. M twò swaf manje. E ou gen bagay la wi. Ou bliye, an paske m t ap ladan tou wi. Ay, gade bon m pral montre w yon bagay Zero. Wè la, ban m gade si m wè. Ban m gade la, se bagay vyann nan, vyann nan e pa yon bagay m renmen nèt. Monchè. Men bèt yo Zero. Wè, 1, 2, 3. M ap pase tou le 3 nèt. E, san oubliye. Gen rezèv wi. M gen yon rezèv la pou si ta manke yon ti bagay tou piti. Gade Zero se. Ou konn tout bagay. Gen bagay, gen bagay. Ou konn tout bagay. Ok, men sa pase m a kilè menm? A 4 è won. 4 è won. Depi wè l fè 4 è won, vin pran jòf. Bon, bon, se pase non? Met telefòn ou sou alam depi l fè 4 è. Wè la, li fè 1 è la. M poko pran anyen, sa vle di m konn m pa ka al sou tèren san m pa manje. Al manje. Ou konprann, m pral pran yon ti bagay la, epi tou, talè m ap vin sou ou. M ap tann ou. Paske manzè gentan rele m la, li di m li nan wout. Manzè fè bri menm, mwen menm nan fè bri a menm. Ba gwo tap, gwo tap fè bri. Patap, patap, patap. Pa gen malè. Pa gen pwoblèm baz. Pa gen pwoblèm. Ok, ok. Fè atansyon nan lari a baz. Pa gen malè baz. Poze, sa k ap fèt menm? Ah, kon bagay, monchè, moun chita. Ou fè konsa la menm? Ah. Bon grangou la menm. Depi maten m manje m poko desayunar non menm. Tèt chaje, ou manje poko desayunar? Depi maten. Ah monchè, m di w monchè, depi maten m manje. Ey, kilè w gen la menm? Mwen, se sa banm pwoblèm la menm. Mwen m gen 2 zè la menm. Non monchè, li fè 3 zè edmi. Rete, woy! Ou telefòn sa se. L ap banm pwoblèm, m mete l kote. Paske l ap fè m pèdi afè m. Yo, m randevou si la baz. Randevou enpòtan, enpòtan, enpòtan baz. Kisa w pral fè? Monchè, m gon bagay m pral fè la baz. Ka ou pa konn la patnè m. Monchè, m p ap ba w manti baz. Gon jòf m pral pran la baz. Gon jòf ou pral pran wi? Gon jòf m pral pran baz. Gon jòf wi? A 4 è m pral pran jòf la baz. Wè ki 3 zè edmi la, m p ap rete anpil. Talè, talè konsa m pral ale baz. Ebyen ta mennen m monchè. Jwenn ak bèl fanm sa. Lè al ba ou la wi. Lè al ba ou la, wè paske m fin fè koup sa konsa, m pral ba yo bò isi. Ou fou menn. misye vin ak bèl grenn sa. Monchè, sa w ap di a pa enteresan. Ou wè la? Manti baz. Lage a, lage. Ah, w ale wi. Oh, oh, sa pa di sa menm. W ale wi. Se ki ye menm. Ok, n ale patnè. N ap ale, baz, n ap ale. Ok. Monchè, ban m di w yon bagay la, ou gen yon bèl bouch menm la. Depi lontan mwen m anvi fè yon ti bo pou ou, men sa k pase menm? Ok cheri, sou sa tou mwen anvi. Ou sou sa? Ay. Cheri genlè gen yon moun la wi. Non, ou kwè cheri, m pa kwè sa paske lakay mwen m ye, pa gen moun ki konn Wi, mwen tande yon goumoun deyò a. Men sa k ap fèt cheri, ban m, ou pral gade? Paske ou fè mari w konfyans, ou mèt al gade.